Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Jean Marie Papin, James Papin. Petèt ou tande non sa a deja. Jodi a m pa vin rete, mwen jis vin ba w yon ti konsèy. Kisa li ye? Nan moman kote gouvènman ameriken ap depòte Ayisyen, kote Ayisyen bloke Meksik, kote Sendomeng ap voye, ap refoule Ayisyen, kote Ayisyen ap atravè lemond, yo bloke. Tout je sou Ayisyen. Se moman ideyal pou yon Ayisyen ki gen mwayen al envesti an Ayiti. La kesyon se, men Jean Marie nan moman sa a, nan moman Ayiti tèt anba a, kòman fè w ap mande pou Ayisyen al envesti Ayiti? Wi! Men Ayisyen pa Miranbalè, Ayiti pa Ayiti pa Okap, Ayiti pa Miragwàn peyi manman m, Ayiti pa Okay, Ayiti pa Sen Rafayèl, Ayiti pa Okay, Ayiti pa Jakmèl. Ok, Ayiti pa nan pwovens yo, gen anpil kote nan pwovens yo, kote mwen menm avè w nou ka al envesti. Jodi a, si mwen menm avè w, lè kripto monè te parèt, nou te envesti ladan l. M sonje, lè TikTok fèk parèt, m te pè TikTok. M te pè TikTok, m pa janm lage anyen sou TikTok. Jodi a, gad sa TikTok ap fè. Ok, gen moun ki fè anpil, anpil, anpil lajan sou TikTok. Nou bouke pè, nou bouke rale kò nou dèyè. Mwen deside al fè yon lekòl de sinema an Ayiti. Gade materyèl sa yo, sa se materyèl m kòmanse konpile pou m al fè yon gwo lekòl sinema an Ayiti. Se yon lekòl de sinema kote m pral gen de pwofesyonèl k ap soti avèk mwen Ozetazini, k ap soti toupatou, k ap gen an Ayiti pou al fòme de jèn an Ayiti nan domèn sinema. Jodi a, o Nijerya, kisa k pase? Lè w gade film sin, lè w ap gade yon film nijeryen, ou gen enpresyon se ameriken k choute l, ou gen enpresyon se fransè k choute l. Non! Se nijeryen k choute l. Kisa li ye? Se yon nijeryen ki al etidye an Frans, epi misye deside yon bo jou tounen lakay li, fòme de jèn. Jodi a, yon aktè nijeryen ap touche bokou plis ke yon aktè blan kebekwa. Oh Papen kote w pran nouvèl sa aha aha yon aktè m ap redi l ankò yon aktè nijeryen jodi a l ap touche bokou plis ke yon aktè kebekwa. Sa vle di film nijeryen an rive nan yon nivo tèl a chak fwa w monte sou Netflix fò ou tèlman ou menm tèlman gade film nijeryen se pa ansyen film yo te konn fè yo. Se bagay ki nan nivo Hollywood, bagay nan nivo etc etc. M panse ke ane sa a, w ap di se ane pa w, se ane pa w, ou pa konn kote pou w envesti. Pi bon kote, m ap redi l ankò, pi bon kote yon jèn Ayisyen, yon Ayisyen ka envesti, envesti an Ayiti, nan peyi w. Al nan pwovens, desantralize. Desantralize peyi a, pa sèlman rete Pòtoprens. Se pa sèlman Pòtoprens ki Ayiti. Se pa sèlman Pòtoprens ki Ayiti. Envesti an Ayiti. Ou menm ki ta vle sipòte pwojè sa a, lekòl sinema sa a, ke mwen menm Jean Marie Papin mwen pral fè an Ayiti, ou ka toujou rele m nan 347 59 57 53, paske M ap di l byen fò, wo e fò, paske gon lè moun ap anvi envesti nan pwojè sa, l ap two ta, paske nou pral di lè sa, nou pral di, a, misye pa travay avèk Ayisyen, misye se avèk etranje l travay. Non, se pa vre. Se jis, jodi a la, nou fon apèl dòf, kote ke nou envesti, nou mande dè Ayisyen pou envesti avèk Ayisyen. Li lè pou nou chanje mind nou. Li lè pou nou chanje panse nou. Nou kapab travay ansanm, menm jan Dominiken yo fè, menm jan Kiben yo fè, menm jan lòt nasyon yo fè, nou kapab travay ansanm. Wè aprè 2, 3 zan, lekòl sinema sa a gen tèlman pou pote fwi an Ayiti, y ap mande sa k ap pase Ayiti. Se pa bagay pèsonèl Ayisyen, e pa bagay pèsonèl Jean Marie Papin m pral fè. Se yon bagay pou Ayiti. Paske si demen lè m pa la ankò, se jèn ke m pral fòme yo ki pral pran lekòl sa a, ki pral pran pwodiksyon sa a, ki pral fè de Ayiti. E non sèlman nou pral fòme de jèn, men se yon fason pou nou vann kilti, pou nou vann koulè, pou nou vann bèl plaj, pou nou vann richès Ayiti. Non pa m se Jean Marie Papin, m te jis vin ba w konsèy sa a, m ale. Bondye beni w, God bless. Leve pèp ayisyen leve, leve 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 kanpe oh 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 leve ti pèp vanyan m nan leve.